Gèt, man. Pa lontan non, man. Twa piti yo genlè bon sou mwen, man. Gèt. Monchè, man, bon, fò m ta wè si m ap jwenn piti a, man. Bon, gèt, mesye. Shit, man, m p ap jwenn piti a la non, man. Gèt, antoulèka, man, se lè nan, se dat pou m met sou mwen m al nan baz la, man, pou m wè si m jwenn yon nèg pou m pale, man. Piti sa yo fò m. Shit, man. Antoulèka, man, m al lakay la, man, m al dòmi, m met sou mwen, man. Pou m ka rive nan baz la, man. Mesye, apa nèg yo kraze baz la tout bon. Pa gon lè m vin la mesye pou m jwenn nèg non. Antouka, koze m la m pa ka pa jwenn nèg pou m pale. M ap swiv. E nan pran pòz gen lespri wi. M al pran vye telefòn nan epi tou kounya nèg yo pran bous mwen. E vre men. Yo, oh, a gen la tchebo monchè men. Ah monchè men. Monchè, ah, m eksplike w nan kisa m pran la men. M pran nan kou la men, wè. Sa yon vye telefòn li ye men. Monchè, 3 piti k bon sou mwen. Non, mwen m konn telefòn sa. Ou konn telefòn sa men? M konn telefòn sa. Ah monchè, 3 piti. Enben, kite m eksplike w. Ou pa ka di m ou konnen l. 3 piti k bon sou mwen men. Monchè, gen yon premye piti ki pase men. M ap pale avèk nyès mwen menn. Ou konn ti nyès mwen monchè. M ap pale avè l menn, li di m yo voye l tounen pou lekòl. Ou konnen m fèk touche yon ti kòb la menn. Kounye a, m ap di l ke m gen kòb, m ap pote 5000 dola pou li paske l te di m e 5000 dola a. Ou konn bagay sa yo, m ap eksplike l ke m ap pot kòb la pou li. Monchè, kounye a, piti a pase l mande m 10 goud. 10 goud, lè m mande l sa pou l fè 10 goud la, l di m pou l al manje. Ou te ka bay piti a 10 goud la wi menn. Non monchè, se yon pil 1000 goud li te ye menn, 500 goud, 250 goud. Konprann menn, pil gwo kòb konsa monchè, piti a mande m 10 goud. Omwen l ta mande m kòb pou l manje menn. Enben jan m ap gade la, nèg yo bon sou ou. Monchè nèg yo bon sou mwen menn. Yo pran bous mwen. E m pa gen pwoblèm pou kòb la plis non menn, men ou konn nan moman la m pa pral touche ankò, yo gentan fin peye m. Men pi gwo pwoblèm m gen menn se kat mwen yo menn. Menn telefòn sa menn ou di m ou konnen l menn. Kote w konn telefòn nan menn? Monchè, ban m di w. Genlè menm piti sa yo k bon sou mwen. Ay telefòn sa yon blòdè m ki ban m ranje l avan yè menn. Ti gran nèg. Ti gran nèg gen menn. Apa m pa gen kote w lonmen. A nèg poze menn. A monchè. Ou gen anndan sèlman w rete menn. A kon nèg voye anndan. Sa w konnen menn. Yon telefòn ki la pa ki ban m pwoblèm la apa menn. Ba li ret konsa li ape limen menn. Sa l genyen baz? Li ret konsa menn li ape limen apa menn. Ba sa k pase menn. Enben, m ap jere sa pou ou menn. Nenpòt sa k tonbe m ap fè w konnen. Ok, pa jere. Ok baz. Gad yon mòn mesye. Se, m gentan fatige la, menn. Ban m apiye m bò mi sa la. Ay! M chita la. Lè m rive lakay la menn, m a gad telefòn nan pou misye, m a gad sa l genyen. Oh, gade nèg k ap dòmi mesye. Mwen menm pou sou tout. Mwen fè misye pa janm dòmi nan lari. Mwen met prensip sou misye. Antoulèka monchè, si e sa w di m nan menn, men telefòn ou menn. Men mwen menm papa, a m pa ta ka kenbe l e pou ou l ye menn. Monchè, bous mwen m genlè pèdi l nèt menn. A, bagay yo rèd menn. Ban m yon ti enfòmasyon de nèg yo non. Monchè, Piti sa yo, man. Yo twa, man. Gen youn, man. Sa k te mande m kòb la. Misye on ti jan, misye on ti jan sal, man. Men, ah, m pa ka di w konn timoun lari, man. Gon lòt, man, ki parèt gwo, man. Ou ta di e nèg k ap viv anlè Petyonvil, man. Epi tou gon lòt pi piti, man. Ta sanble misye k pi vòlè, man. Jan misye parèt, bay sa m pa konn non, bagay, oh, bay sa telefòn ou. Ou konprann, man? Misye gon, tèt misye zo, men boul je misye, man. Kou m rele l pou m ba l kòb. Ah, ah! Piti ap kouri, ah, monchè. Antoulèka, monchè. Monchè, wè telefòn nan baz. Chak lè m wè patnè a mennen yon bout pawòl m ba l. Anben men, ou tou sove men. Ou konnen ou menm men monchè, si w ta jwenn piti yo jan m dekri w yo a men. Monchè, m ap konnen yo. W ap konnen piti yo men, depi w jwenn yo men. Paske m panse yo ka ansanm kanmenm. Anben, non pa. Yo ka mache ansanm. 3 piti sa yo, 3 ti vòlè mwen menm. Monchè, depi w wè ou ta jwenn yo fè m konnen tande men. Anben, pa gen pwoblèm. Gen nimewo m ap ba w. Pa gen pwoblèm. E pa nan baz la m t ap rete non men, epi w wè m ta prale men. Kòm m kwaze w la, m tou ret pale avè w men m byen kontan men. N ap ale kolòn. Anben oke frè. Se. Men nèg yo ap pouri zòn nan wi. Si n pa fon jan pou nèg sa yo pou n elimine yo nan zòn nan, li p ap bon pou zòn nan. Antouka, n ap gad sa n a fè. Kiyès sa? E Jeff wi bòs baba. Jeff, anben m ap vin ouvè. Oh, sa gen la menm? M poze baz, soti m ap soti a baz. Fò m fèmen soti m ap soti baz. Kijan w ap soti a menm? M bezwen w anpil. Soti m ap soti menn, m pap ka rete non menn. Yo, e lekòl m santi m pa ka al ankò menn. M bezwen konsèy nan men w menn, pou w ta ban m kèlke konsèy menn. Sa w di m la Jeff, oblije menn, pa gen lechwa menn, fò w al lekòl menn, tout bagay la fò w al lekòl menn. Si w pa al lekòl gen de ti bagay w pap ka aprann menn, fò w al lekòl, tout bagay la e lekòl li ye menn. Sa w di m la bòs baba menn? Ebyen menn, ou di m e lekòl ki gen tout bagay menn. M te gentan pral dekouraje la menn, m konnen w pi gran ke mwen menn. Ou ta ban m kèlke konsèy. Ebyen fò ti chita non menn. Chè w konn jan bagay la ye la menn, e lekòl li ye, tout bagay se lekòl menn. Si w pa al lekòl gen de ti bagay w pap ka aprann. Se met tèt ou an plas. Moun nan lavi pa gen k fasil, men kanmenm, oblije fòk ou al lekòl. Fòk ou oblije rive lekòl. Depi w al lekòl, ou prè pou fè tout bagay nan vi a. Se vi a, se lekòl li ye, ou konn sa m di w la. Yo menn, gen de piti nan zòn nan menn, yo tèlman entèlijan menn, m ta renmen vin tankou nèg sa yo menn. Nèg yo t al lekòl menn, ou pa vle aprann menn, tout bagay ou pa vle aprann, nèg yo t al lekòl. Nèg sa yo pa janm met pye lekòl non menn. Nèg sa yo tèlman entèlijan, menm sou pwofesè a yo bon. Men jan w di m nan la, nèg yo fèt tou vòlè. Nèg yo pi rèd ke Ducobi, bòs baba menn. Kòman nèg sa yo rele? Gen youn nan nèg sa yo ki rele Ti Mafya. Ti Mafya menn. Gen de seri, yè nèg sa yo rakonte m yon istwa mesye. Nèg sa yo tèlman entèlijan menn. Bòs Baba, si m ta di w non lòt nèg la, ou pa ka pa sezi. Lòt nèg la rele Bon sou tout. Jan w di m la menn, Bon sou tout, Ti Mafya, nèg sa yo non vòlò yo ye, non vòlò yo genyen. Oh, tèt chaje men. Yo menn, Ti Mafya menn. Depi maten m poko pran anyen non menn, sa n ap fè menm? W ap di m la menn, bon avè w m te ye menn. Anyen menn, sa n ap fè menn? Nou pral brase menn. Brase menn, m poko janm jwenn yon moun pou m brase la non menn. Anyen menn, n al bouje nan lari a monchè. Wi ann ale non menn. Gyèt, mwen fèmen de nèg wi menn. Oh, kote yo? Piti sa m konnen li. Anyen menn, ok, men sa m ap fè. M ap retire linèt la, m ap bay misye yon min pou l pa pale. Ou konnen misye rekonèt nou, m ap bay yon min pou misye pa pale. Nou dakò? Ann ale menn. Sa k gen la mesye? M poze la piti, m poze. Bòs la, demen maten m sot lekòl la la, M poko manje non, bòs la. M pa gen kòb, bòs la. Jodi a yo bat mwen nan lekòl la, bòs la. Sa w ap fè mwen, bòs la? Sa m di w la, men, nèg yo sot lekòl, nèg yo al lekòl, ou wè l sot ret lekòl, men. Ou t ap menm jan a nèg yo, men. Kounye a, ou wè sa k fè m pa ka ba w kòb ankò, men. Nèg sa yo ret lekòl, men. Nèg sa yo ret lekòl, kounye a m p ap ka jere w ankò, men. Ou wè sa m di w la, men, ou pa t janm ret lekòl, men. Tout sa m fè pou ret lekòl, ou pa bon, men. Kounye a m p ap janm ba w kòb mwen ankò, non, men. De ti mesye sa yo m pral bay kòb paske w pa vle ret lekòl, men. Kisa m fè avè w, men? M te di sa ou pa t janm vle ret lekòl, men m t ap ba w kòb, m p ap ba w kòb ankò, ou pa vle ret lekòl. Tout sa m pral bay kòb, mesye, separe, mesye, antann nou, mesye, m bay yon lòt kòb, bay antann nou, mesye, sa m gen, mesye, antann nou, mesye. A bòs la, m ale, bòs la, m pa rete non. Sa w fè la bòs Baba menm? E nèg sa w m t ap pale w la a menm? Wè sa k a linèt la, li rele bon sou tout. Lòt la rele Ti Mafya. Kisa? Woy! Nèg yo bon sou mwen. A monchè, m te vin mande w kèlke konsèy, yon nèg sòt wi. M ale monchè. Ti Mafya, sa n ap fè menm? N ap separe kòb la la menm. E 22 l ye, m ap pran 11, w ap pran 11. Oh non baz, m pa nan bagay sa monchè, oh. Bon e mwen t sou kou yo, e mwen te fè wè nèg yo kounya w di sa. Oh! Oh non monchè, oh ou pa ka fè bagay la konsa monchè. Non monchè 22 l ye, m ap pran 11, w ap pran 11. Baz, m pa dakò frè m. Kòman w pa dakò a menm? Paske mwen toujou sou kou yo, oh oh. Oh pa fè m sa la, men jodi a n ap goumen. An w ap bat mwen? An w ap bat mwen tou? Poko non w pa ka bat mwen. A manti m ka bat ou. Kare moun An men kare moun dòt ou. An men, an men. An men.